guys, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou ankò. Nou deja konnen, mwen se Baby. Yeah. Yes! M ap di nou tout, m gen yon bèl, bèl, bèl demwazèl ansanm avè m. Nou deja konnen li, se Dona! Sa k ap fèt tout moun, moun ki eseye deja? Rapè, best rapè nou an. So, jodi a mwen vini avèk Dona pou nou, kote ke nou pral pale de verite sou gason yo e sou fanm tou. Wi. Nou p ap pale sèlman sou gason yo non. Ok. Sou gason e sou fanm, kote nou pral pran ti chèz ba nou kounye a la, al pran ti chèz ba nou pou nou lage koze. An nou koze! Koze, ok? Nou pral koze kote gason pa vle fanm fè sa yo ap fè maten, midi e swa, ok? Sa kapab twonpe w, fanm, nèg lan twonpe fanm nan, epi fanm nan li menm nan l pa ka twonpe l, depi l menm gade yon nèg pandan li avèk mari l oubyen mennaj li oubyen fiyanse l, li gen pwoblèm avèk sa. Kisa w gen pou di avèk sa, Dona? Li pa fair. No, no. Li pa fair. Mwen menm, pou tèt pa mwen, sa toujou rive m. Sa toujou rive m avèk moun mwen ye a. Epi tou, kòmsi, kote li menm nan, li ka gade yon fanm. But mwen menm, depi m gade yon gason. Se yon pwoblèm. Oh, ou enterese? Tandiske li ka fè nenpòt sa l vle. Gason toujou ka, like, fè sa yo vle, but lè fanm nan fè li, ou swa ou bouzen. Yeah. Se konsa bagay la ye. Depi m konnen m timoun Ayiti, kounye a mwen nan Amerika, se toujou menm bagay la. Gason an ka kite w la. Bon, sa k pi rèd la ankò, l ap kite w la, l al next door a, al kay zanmi w, al kouche zanmi w. E pandansetan ou menm, ou pa ka ale kay vwazen an. E pa vre? Ou pa ka al kay patnè li. Non. Non, ou pa kapab. So, pwoblèm ki genyen nan sa, bagay lan se 100 a 100. Se pa paske mwen yon fanm, ou konprann, ou kapab fè m sa w vle. Ou konprann? Se pa paske ou menm ou gason, ou ka fè sa w vle. Nan tan lontan, bagay yo, mwen, m pa fèt lontan lontan non. Men. Lontan lontan lan, talè, ki laj ou ankò? Men m konnen bagay yo pa t konsa, kote ke paran te ka chwazi nèg pou ou. E le pli souvan, se nèg sa a ki maltrete w pi plis anndan kay lan, paske se pa t chwa w li te ye. E pafwa, nèg lan pa menm te renmen w vre, dèske se paran an ki mete w. Exactly. So, kè w pa kontan, ou ka fè manje pou moun nan, ou fè tout sa w kapab pou moun nan, moun nan imilye w anndan kay la. Kounye a la se ou menm, lè tan ap vin chanje, tan ap vin chanje, ou kite. Ou te mèt te gen 10 pitit. Epi, nèg sa yo, pa gen nèg ki renmen ba w pitit konsa. Paske yo di w ke. Non, because yo renmen manipile fanm. Yo gentan konnen si yo ka ba w nenpòt 5 pitit, y ap kenbe w. Y ap kenbe w nan kay la. Yes. Ou gen 5 pitit. Yes. Yo pa vle w al okenn kote, pitit fè tankou movie an, get out. But, Dona, ban m di w yon bagay tou, genyen fanm ki panse konsa tou. Genyen fanm ki panse pi mal ke sa. M konnen fanm menm ki, yes, m konnen gen fanm menm ki fè pitit avèk yon nèg, panse ke nèg la pral rete ansanm avè l. Pou ki rezon? Ou bèl fanm, ou poko fè pitit, w al ouvè pye w bay yon nèg mete yon pitit ladan l, kounye a w panse li pral ret avè w poutèt sa. Bon, pye w te lib, li ka rele w lè w vle, kounye a w gen yon timoun, ou konprann mwen, nan bèso, tout lè, lakay ou pou w ap fè edikasyon l, kounye a w konprann poutèt sa moun nan pral vin rete ansanm avè w, pral vin marye w. M pa konn nan. Epi tou, gason pa bezwen pèdi anyen. Non. Yo pa, like, yo pa care pou yo pèdi anyen. Non. Pa panse gason ka pè yon bagay. Nope. Nan moman, Nope. ou wè gason ka di konsa ke, ok, Like, ka gon ti krentif, but lè li lè pou yo fè sa yo vle an, y ap fè li. Y ap fè l, yes. Epi, sa vle di, afè pitit lan, li p ap ka kenbe w gason. No. Ni fanm ki genyen mantalite sa a, retire l. Si ou se yonn nan yo k ap gade m la, ou p ap renmen sa m ap di an, paske se verite. Si w panse fè pitit pou yon nèg, ou pral kenbe nèg la, non. Nèg la pi vit kouri. Ok? Epi, guess what? Kounye a, se tankou ou met tèt ou nan yon prizon. Men kòman ou met tèt ou nan prizon an, wi. Nèg sa, kounye a ou bay nèg la aksè pou l rele w lè lide l di l. Menm lè w ta marye, se mari a kounye a k pral retire w nan prizon ou mete tèt ou an. Paske ou fè pitit ansanm avè l. Nèg sa nan vi w pou tout tan. Ou konprann mwen? Kounye a, si ou menm ou pa kale je w, ou pa slap out nan pase w, pou ka di, you know what? Kounye a m ap viv reyalite a. Nèg lan pa bezwen m. M te panse fè pitit avèk nèg lan, li t ap vle m wi. But, men se pi mal l ap fè m. Dèfwa tou l ap yon ti jan twò ta because lè w fin gen timoun nan, nèg lan p ap vle kenbe timoun nan pou ou, pou w ka al fè sa w gen pou fè a, pou w al fè goals ou, pou al fè de seri de bagay. Yes. So, yon ti jan vin, m pa ka di, nou tout renmen, m gen pitit, so nou tout renmen timoun nou, but li still mare pye w. Yes. Paske ou pa ka leve maten pou al nenpòt kote pou al fè sa w gen pou fè, because ou gen timoun avè w. Zanmi ou te konn hang out ansanm avè yo, ou te konn al bwè, ou te konn al fè ti pa chat ou ansanm avè yo. Gen anpil bagay ou p ap ka fè ankò. Epi, jenn gason, Jenn gason, si w konnen w pa bezwen fanm nan, se de tayè w t ap pran nan men fanm nan. Pran de tayè w vire do w. Poukisa w. Avèk prekosyon tou. Avèk prekosyon. Poukisa w oblije rete la, non sèlman ou vle kenbe moun nan, ou te mèt te pa t bezwen fi sa pou te marye, ou gen fanm ou pou marye. Bon, ou konnen sa m ap bay yon pitit kanmenm, se fanm dous mwen. Yo rele sa fanm dous. Yes. Sa se fanm dous mwen. Mwen menm tou papa, m pa bezwen. Kite mamè, nou mèt kite mamè. Mwen menm tou, m pa fanm dous pyès nèg mwen menm. Wè kote m ye la, m pa fanm dous pyès nèg, paske m konnen kijan nou ap mate moun nan lari an. Mwen menm, m ta di nou medam, kale je nou, nou p ap viv lontan, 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 lontan ankò, kòm mwen menm m potko fèt lontan, lontan non papa. E yè m fèt wi. Ok. Talè l fè di lontan, lontan, di lontan, lontan, lontan. M potko fèt. M potko fèt lontan, lontan, lontan. So, seriously, an nou stop ri, an nou bay medam yo bagay la jan l ye a, jenn gason yo bay bagay la jan l ye a. Ki konsèy, kisa ou te ka di vrèman avèk mesye dam sa yo? Sitou sa ki nan kolèj, sa ki lekòl ki poko ap vini, dèske yo wè zanmi yo gen de twa pitit, yo pi vit fè pitit san yo poko menm fini lekòl yo. Yo pa vle tande fanmi yo. Ah! Bon, ou sipoze fè yon timoun avèk yon moun ki stab. Yes. Yon moun ki stab. Pa menm nan, Tande wi, tande wi. Pa menm nan ekonomi non, but nan mantalite l tou. Because sa, lè moun nan gen yon bon mantalite, lè moun nan gentan gen like yon bon matirite, l ap gentan konnen ke li pa bezwen avè w pou l okipe pitit lan. So li ka, sa ka rive kote ke li pa avè w ankò, li still vin pran timoun li, Li pa vin fè makak devan pòt ou an, vin ba w pwoblèm avèk current mennaj ou ye kounya la, di ke ou avèk mennaj ou, ou pa avèk papa pitit ou, li vini, li fè gwo gòj, li fè estera, bagay humiliating. Oh yes. So, moun ki gen matirite an, l ap make sure li pa vin fè tout bagay sa yo. Se de timoun nan. Yeah, li focus de timoun nan. Yes, focus de timoun nan. So, fò toujou fè atansyon avèk kiyès ou ap Talk. Yes. Yes, fè bagay. Wi. Dona, oh, men, gen, bon, m fèt yè, Dona fèt aswè a. Aswè, i poko, sa vle di i poko menm fèt menm. E bon, pa vle di bagay la. Ap fè bagay. Yes. Fèt atansyon. Fè bagay se yon bagay ki nòmal li ye. M pa pral di nou pa fè bagay. Paske mwen menm, m fè l, ok, se yon bagay nòmal li ye. Men, fèt atansyon. Yon bagay dous li ye, e sa m di an. Li dous. Sèlman fèt atansyon, kouri fè pitit pa vle di ou anfòm, ok? Konn kiyès ou ye avan. fè sa ki bon pou ou, fè tout dream ou, ale nan tout party ou konnen ki egziste avan, paske se pa lè ou fin fè timoun nan kounye a ou pral lage timoun nan nan kònè a la, epi ou vire do ou menm w al nan lòt kònè a. Non, pa gen sa, ok? Epi tou, pa sa tou, like, lè w fè timoun nan tou, si pa egzanp se yon erè ou pa t ka, like, avoid, it's okay. But just konnen fòk konn kijan pou manage tout bagay, pou antann avèk papa pitit ou an, sitou child support. Nou tèlman gen bagay pou nou pale, but sitou child support, se pa sèl sa ki te ka fè yon nèg okipe timoun. Bon, sa se yon lòt bagay ankò, Vina. Sa se yon lòt sijè, n a gentan pale sou li. Paske gen fanm menm ki ap pran pitit pou sa sèlman. So, sa se yon lòt sijè. Sa, n a tounen sou sa ankò. Bon, di sa, tout nèg ki nan sal lan la aktyèlman la, je yo bat. Nou di child support. Yo kòmanse pè. Yes. Ou t ap chache kote sòti a. Yo kòmanse pè, so, m pa konn si m di w. Oh, wow. But yeah, double standards avèk kenbe nèg. Yes. Yes. De bagay sa yo. Konnen kiyès ou ye. Pa kite yon nèg maltrete w. Pa kite yon nèg derespekte w. Paske pafwa, se fanm nan k pi damou. Pafwa se gason an k pi damou. Kontwole sa, ok? Kontwole sa. Tout bagay la se yon tan li ye. Konnen kisa ki fè w damou moun nan. Kisa moun nan ap fè pou ou ki fè w damou moun nan. Epi fè sa pou tèt ou. Ou konprann mwen? Fè sa, pa gen anyen non medam nou pa ka fè. Pa gen anyen non nou pa ka fè. Nou ka fè tout. Tout bagay pou tèt nou, ok? Pa kite pyès jenn gason ap rantre ba sal la, ou konprann? Pa kite sa rive. Se ou k pou vle l, ok? E mesye dam ki gen madanm, ki gen mari deja ki lakay yo, kenbe nèg nou wi. Kenbe yo, konn kijan n ap kenbe yo, pale, dyaloge, te mèt se yon jou nan semèn nan, pran a nou de, ok, pou nou kab konnen kisa relasyon an gen bezwen, paske gen anpil chen anraje deyò a, m p ap ban nou manti non. Men kwè m, nou mèt kwè m. Yes, jenn gason, sispann, sispann kenbe fanm yo anba, anba, anba nou. Kite fanm yo vole, kite fanm yo fè sa yo vle. Menm jan nou menm n ap vole an, fanm yo ka vole tou. Dona. Epi, baby, sa w panse? Èske nou te ka kite medam yo poze kèlke kesyon, epi pwochèn fwa nou refè sa ankò? Yes, nou ka reponn kesyon. Nou ka reponn kesyon. Ok, poze tout kesyon nou anba videyo sa. Istwa tou, nou ta renmen moun ba nou yon ide, ba nou yon konsèy. Yes. Mwen menm, mwen fè tout deja. Wè, Ki Instagram ou? Ki kote yo ka koze ansanm avè w si yo ta vle koze avè w? Nou ka tcheke m sou Instagram sou Donadol avèk 2 A, se D-O-N-A-A, D-O. Nou wè li la? L L. Ou konprann? So, Donadol, nou ka tcheke mwen si m gen yon kesyon. Kon jan m di nou an, m fè tout deja, m wè tout deja, e tou m gen eksperyans, so m ka. Nou p ap vin chita la, ban nou manti. Fè pòz rizèz, mwen di, non, non. N ap ba w bagay lan vrèman jan l ye a. Si se pa erè ou fè timoun nan, ok. Konn kijan pou pa fè erè sa ankò, okipe timoun sa, okipe tèt ou. Fokis ou se pitit ou, se tèt ou. Se la n ap kite konvèsasyon sa a. Jan nou di w lan, pa bliye like videyo a, share videyo a, epi poze nenpòt kesyon. Next time, mwen menm avèk Dona, n ap reponn tout kesyon, ok? À la prochaine. Thank you guys. Bye!